Bonswa, bonjou. Sa depan de lè ke ou pral gade ti videyo sa. Pa bliye ke ou sou chanèl Silena Production, si w poko abòne, mwen swete w fè sa yon fason pou w pa rate yonn nan nouvo videyo nou yo. Mezanmi, gade kijan Ayiti bèl. E ou konn sa ki fè m mal ansanm avè nou? Se paske n ap moutre lòt nasyon yon lòt kalite moun nou ye, epi poutan nou pa sa. Chak moman fèt Ayiti, nou mete tèt nou ansanm pou nou fè moun wè ke peyi a, nou rekonèt dat fèt li. Men, poukisa ke menm jan ke nou met tèt nou ansanm chak moman fèt la, nou pa ka tou kite tèt nou ansanm epi pou nou konstwi peyi a? Tout tan n ap kraze, se bak n ap fè. E tout tan n ap kraze brize, lòt nasyon ap gade kijan n ap kraze, y ap trate nou pi mal ke poul k ap vaye pay lakay yo. E tout tan n ap demoutre yo sa nou ye, epi andedan kè nou pa bon, nou p ap janm konstwi peyi a. Paske avan ke ou travay deyò, fòk ou travay anndan anvan. Men si andedan nou pa bon, nou p ap janm ka fè peyi a. Paske chonje ti machann sa yo, ki mizè yo pase pou yo fè pitit yo rive nan yon nivo. Gen pitit yo ki etidye nan bwa dife, gen sa ki etidye nan lanp tèt gridat pou yo rive nan yon nivo.